Èske w te konnen tout benefis ke fèy manyòk genyen? Fèy manyòk se yon legim ki vrèman gou e ki trè koni e apresye nan 4 kwen Afrik santral la. Fèy manyòk trè gou nan legim ak vyann, pwason etc. Li se yon aliman ki koupe dwèt e se yon aliman ki kenbe w an bòn sante paske li rich an vitamin. Men atansyon fòk ou pridan, se fèy manyòk dous la. Pa itilize o gran jamè fèy manyòk amè a. Manyòk de la tèt o pye se yon plant ki beni. Li gen tout nitriman ak vitamin enpòtan pou kenbe èt imen an an bòn sante. Zanmi m yo, avan menm n ale pli lwen, m ap envite nou like, pataje e kòmante. Se konsa w ka sipòte travay sa, se konsa w ka bay sipò ak bèl travay sa k ap fèt sou entènèt la. Ann kite pati kwizin nan, ann antre nan vèti medisinal ke fèy plant sa li menm li genyen. Fèy manyòk gen vèti pou geri gwo blese, moun ki boule, moun ki fè aksidan, e li trete iritasyon sou po. Ou menm ki gen yon gwo blese ou ta renmen l geri rapid, w ap seche fèy manyòk, w ap pile li epi w ap mete poud la sou blessure la. Nan mwens ke 2 jou zanmi m, w ap jwenn yon rezilta ekstraòdinè. Fèy manyòk pa vle wè anemi. Ou ka pile fèy manyòk la, ou pran ji a, oubyen blende l ou pran ji a, ou mete lèt ladan l oubyen Nestlé, bwè l yon fwa pa jou pandan 7 jou pou elimine anemi. E menm poud fèy manyòk seche a, ou ka konsève l nan yon bokal, ou mete yon kiyè nan manje moun ki anemi an chak fwa l ap manje, kèlkeswa manje a, kit li te sòs pwa, kit li te diri, e li pa gen move gou. Moun k ap fè spò ka itilize poud fèy farin manyòk la nan manje yo tou, paske li rich an kalsyòm. Kalsyòm nan ede w pwoteje zo w e li amelyore vizyon w, li fè w wè byen, li fè w wè pi klè. Fèy manyòk la tou, li rich an vitamin A e vitamin C. M konnen nan moman an la w ap poze tèt ou kesyon, w ap di ebyen Smog, di m non kijan pou m prepare poud fèy manyòk la. Ebyen Smog pral eksplike w. Premyèman, w ap lave fèy manyòk la byen lave. Lè fini, w ap etire branch bra yo, w ap kite sèlman fèy yo. W ap ranje fèy yo yon kote pwoteje pou yo kapab seche, yon fason pou pousyè ansanm avèk bèt pa antre ladan yo. Lè w pase men w ladan yo ou wè yo kraze, ebyen yo prè pou pase nan blendè. Kraze yo met nan yon blendè oubyen pile yo byen pile. Lè w fin pile l oubyen blende l, pase l nan yon paswa byen pase pou l byen fen, li pa gen move gou. Lè w fini zanmi m, poud fèy manyòk mirak ou a gentan prè. Pa bliye moun anemi, moun vètij, timoun malnitrisyon ka itilize l. Fèy manyòk bon anpil tou pou bese lafyèv. Si w pile fèy vèt la, ou pran ji a epi w fè moun nan bwè demi ti tas, ebyen lafyèv la ap vole gagè. W ap gen pou fè resèt sa 2 fwa pa jou, e resèt sa tou li bon pou dyare ak doulè lestoma. Li pwoteje sistèm iminitè w paske li gen aksyon antibakteri. Fèy manyòk gen yon fèb endis glisemik, sa vle di li bon anpil pou moun ki dyabetik, pou moun ki fè sik. Kèlkeswa jan w konsome fèy manyòk, se benefis. N ap raple w ke Nèg Mawon gen yon gwoup WhatsApp pou moun ki ta vle pa rate okenn videyo. On moun ki ta vle resevwa tout dènye videyo ke Nèg Mawon pral sòti yo dirèkteman sou telefòn ou, antre nan gwoup sa apati de yon link n ap kite nan kòmantè a. Pataje videyo sa nan kontak WhatsApp ou, bay fanmi w ak zanmi w. Pataje l tout kote sou Facebook, tout kote nèt pou videyo sa ka rive trè lwen. Pa bliye w te sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV e nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Pa bliye like, pataje, kòmante paske lè w fè sa, sa fè m anpil plezi. Di babay avèk alèji e kò grate. Te fèy manyòk pral ede w anpil. Ou menm ki kote ki gen vye mayengwen, ki riske pran palidizm, sa yo rele malarya a, ebyen ou kapab fè te ansanm avèk fèy manyòk la. Pa bliye, avan w itilize fèy manyòk la, fò w toujou lave l byen lave. Asire w ke fèy ou a pwòp anvan w itilize l, anvan w konsome l. E ke Bondye anwo nan syèl la ki genyen tout pouvwa a kontinye beni w, gade w, pwoteje w, gide w ou menm ak tout fanmi w.